Senyè, mwen kwè ou te mouri. Mwen kwè ou se mèt lavi a. Mwen kwè ou gen tout pouvwa. E mwen kwè ou. Pa ret tan ankò pou nou ret deyò a, paske tan se lapli, frè m, frè m, mon frè, mon frè, mon frè ki afè bòdègèt sa frè m, nan Jezi pa gen bòdègèt, lè w nan Jezi w ap bwòdè, sa vle di l di w ou merite sanktifye, mon frè, ou pa konn Jezi mon frè, èske w rekonèt Jezi? Jezi? M fèk vin abite nan zòn sa, ou konprann? Ou mèt mande pi ba pou misye. Mon frè pa pase m nan tenten frè m. Jezi se li k mèt tè a, e li k mèt syèl la. Si w ap viv toujou, si w ap viv toujou se gras a Jezi. Bon Jezi w konsa ou merite sanktifye. Ou merite asepte Jezi menm nan moman sa frè m. Frè m mwen vle w pou asepte Jezi. Paske si w wè m la jodi a, se Jezi k fè gras pou m vin ba w pawòl la frè m. Ou konn kòman w genyen, ou konn kòman w genyen, ou pa konn kòman w rete. Yo misye, gade misye bay yo di m pap ka, oh gade. Frè m ou sipoze fè lapè avèk Kris. Men poukisa frè m? M ap ba w pawòl la w ap tire m kou frè m. Poukisa mon frè? Ey mesye sa k gen la? Frè m m ap pale de Jezi, misye vin tire m kou. Frè m, pa bliye. Y ap pale misye de Jezi, misye ap bò li menm. Mwen ta jwenn gwo bre pou papa. Y ap ba w Jezi, w ap vin nan bòlenn. Lè w lan Jezi, pa nan bòlenn. Paske l di kenbe m mwen, mon frè. Kenbe m mwen. Si quelqu'un veut venir après moi, qu'il renonce à lui-même. Seyè Dye Toupisan, lè minit sa Amèn. Li menm menm Seyè, ki vle soti Seyè nan peche pou l vin sèvi w Seyè. Pa gen bòlenn nan Jezi. Se repanti o non de Seyè Jezikri. Lapè Bondye. Mèsi anpil frè m. Ban m Bib la non frè m. Ke Bondye beni w. Jezi w ap bòleng. Mon frè, an palan de sa, èske ou gen Jezi deja frè m? Non, e travay m ap travay, m pa ko ba w bagay sa. Frè m, mwen vle ba w Jezi wi frè m. Mèsi mon frè, mèsi.